Se atis Zòblòt, kèt atis, bon menm nan atis Zòblòt genyen k di m pa fè anyen pou yo. Ou konprann? Paske gen youn la ki konn fè refren nan Zòblòt, li Sendomeng, chak jou, chak jou l ap joure m. Ok? Pou 100 rezon, m pa menm konn poukisa l ap joure m, m pa menm pa konn poukisa nèg la ap joure m. Nèg la di gen bagay m pa fè pou li, kisa m pa fè pou ou? Sa vle di sa yon viza? Ou pat gen paspò lè yo tap bay Zòblòt viza, ou pa benefisye yon viza, se paspò ou pat gen. Èske se mwen ki pou fè paspò pou ou non? Ou konprann? Epi nèg la toujou ap di tout moun ke. Lè w ap pale de ki? Dògi, Dògi? Dògi. Toujou ap di moun ke m pa fè anyen pou li. Kisa m gen pou m fè? M pa manman w, m pa papa w. M just fè mizik avè w. Pi gwo bagay m gentan fè, m fè mizik avè w. M fè yo konnen w, m fè tout bagay ansanm avè w. Ou konprann? Bon, kisa m ka fè pou ou ankò? Fredly, gen yon. Ou konn yon direktè ki rele, kòman rele misye ankò, misye te, m kwè misye te direktè seleksyon nasyonal la yon epòk, misye rele Rio Dominique. Ou konn Rio Dominique? Wi, Rio Dominique, yeah, yeah, yeah. Ou konnen Rio Dominique, yon epòk se li menm tou ki te direktè Yele Haiti. Yele Haiti, yeah, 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 yeah. Misye te konn travay avèk King Posse, avèk Black Alex. Ansanm avèk Team Lòbèy. Yeah, yeah, Rio Dominique, yeah, ansyen manadjè Team Lòbèy. Ok, ok. Rio Dominique, m gon patnè ki rele Louis Germain. Se yon ansyen foutbolè seleksyon an. Non sa fè, ou konn Louis Germain. Yeah, yeah. Louis Germain se yon nèg ki toujou ap sot lòt bò, ki toujou vin Laplèn, e Laplèn misye te rete. Misye di m, yo Dòg, ou gen twòp talan pou rete ap vire nan plèn nan la sèlman. M pral fè yon bagay pou ou. Èske ou konn Rio Dominique? M di m konn tande non an, men misye pa zanmi m. Li di, ok. Yeah, m konn Rio, m konn Rio byen. M ap pran randevou a Rio Dominique pou ou, pou al kot Rio Dominique. Rio Dominique ap fè yon bagay pou ou. Paske misye se yon nèg ki toujou ede nèg, misye gen bon kè. Ou gen talan, m pa vle w rete la tout tan lè m sot lòt bò m ap jwenn ou e mwen k ap sèvi w. Yon lè fò m vin nan, fò w ka sèvi m tou. Misye pran randevou pou mwen a Rio Dominique, ka Aris. Lè sa misye banm 1000 goud pou m peye moto pou m tou ale Petyonvil. M peye 500 goud moto ale, 500 goud tounen. Lè m rive Kayaris, Rio Dominique t ap manje, epi mwen menm m achte yon byè. Pandan m achte yon byè, m te gen lòt kòb, m achte yon byè, byè an, anlè a vann byè a 25 dola. Alepòk, m pa konn kounye a si l monte. M achte yon byè, m ap bwè byè a. Rio Dominique ap manje. Epi kounye a, pandan Rio Dominique ap manje, epi m di, epi m rele misye. Epi Rio Dominique di, oh, m la a kèk tan la, epi m gentan kòmande manje, m ap manje la, m poko janm wè w. M di misye, oh, m la, e m anndan Karayib la la. Misye di, kote w ye la? M di misye, menm sou kontwa a la la, e m ap bwè yon byè wi. Misye di, an, se ou k lòt bò a la? M di, yeah, e mwen menm, epi lè m vire tèt mwen, epi m wè misye. M menm etone pase m wè Rio Dominique se te yon milat li te ye. M panse se te yon black menm jan avè nou, bagay, epi lè m gade m wè se yon milat. Epi m al chita sou menm tab a Rico Dominique. Epi pandan n ap manje, epi Rico Dominique di, a, Louis Germain pale m de ou anpil, li di m ou gen anpil talan. So, ou konnen Kim Passy yon jan kraze la, paske Black Alex mouri, pè a son nam tou, yon gwo atis konsa. Li di Black Alex mouri. Kòm etan done mwen menm m tande plizyè vibe ou fè, e kòm Louis Germain te gentan voye de twa mizik ou fè ban mwen, so, sa w panse? Èske w vle ale nan Team Lòbèy ou dimwens ou vle al nan Kim Passy? Ou gen de chwa devan w la. Epi m di misye konsa, alepòk Team Lòbèy ap fè hit, m di misye, a, m pa pral nan Team Lòbèy non men, nan Kim Passy m ta renmen ale. Misye di, poutèt kisa e Kim Passy ou chwazi? M di misye, m pral di w poutèt kisa e Kim Passy m chwazi. M di misye, m se yon moun ki gen yon talan konfime. Pandan Kim Passy ap mouri a, m vle reba l lavi ankò, m ap gen plis chalè, m ap gen plis vibe, plis fòs, plis respè tou. Ke w al pran Team Lòbèy ki te tou eklate. Ke m al nan yon gwoup ki tou ap fè hit deja, sa vle di travay la ap manke fèt vrèman. Misye di, wè ou menm, ou se yon gwo atis, ou ka panse konsa. Misye di, an palan de sa papa, gon mizik nou te fè pou Wyclef bagay sa yo, mizik kanè a. Ou te nan mizik sa tou? M di misye, efektivman monchè, m di bon e mwen ki te fè refren an. Tout lè n ap di, yo ba nou kanè, woy, se pou nou pa gen lapè. Yo pa t vle n gon bon lidè k ap vin retire n nan fènwè. Jenès la sanble nou konnen ke Bondye pi fò. Se pou nou rete tèt ansanm pou jiska lamò. Misye di shit, misye di yo, patnè m pap ba w manti. Clef te tèlman renmen mizik sa, Clef te tèlman renmen mizik sa, Clef te bay Izolan 30 000 dola ameriken pou l separe avè nou wi, ou menm avèk 2 nèg ki te nan, ki te chante mizik. Izolan pa t ba w nan kòb sa a? Di misye 30 000 dola, ki 30 000 dola w ap pale? Misye di 30 000 dola ameriken menn. Misye di yeah, misye di Izolan pa t ba w nan kòb sa a? M di misye non menn, m pa konn bagay kòb sa a non. Misye di ah Izolan fòkè mesye. Se Izolan pran tout kòb sa a pou li bagay. Nan emisyon Izolan t ap fè lòt jou a, l di Clef te ba l yon kòb sa fè l li fè studio a. Bon menm lè e kòb Clef ta ba misye yon kòb pou l fè studio a. Men e nou menm, nèg ki te fè mizik avè l. Avwe m ke kòb sa Clef te bay li pou Izolan te separe a nou avèk mwen menm. Li pa t ba l kòb pou studio. Li pa t ba l kòb pou studio. Misye fè studio a kòb la. M konn anvi fè yon mizik, se peye m peye al fè yon mizik wi. Se peye w peye pou al fè yon mizik? M pa fè l nan studio a non, m peye m al fè l paske lè m mande l yo pa gen tan. Swa Kazino ap travay a lòt gwoup oubyen pa gen tan pou m ta gen yon chwa pou m ta fè yon solo pou kò m oubyen yon bagay kèlkonk. E. Sa vle di 30 000 dola ke Wyclef te bay misye a daprè sa Rio Dominique di w, Se Rio Dominique ki di m, se pa mwen non k mansyone l. Se pa mwen non k mansyone l. Rio Dominique, nenpòt moun ki konn Rio la, tag Rio, Rio ap di l te gen randevou avè m Kaaris vrèman nou te chita, li te di m men sa k te pase. Yo, ou gen 30 000 dola ameriken nan men w. Nou 3 fon mizik, mwen menm ou menm Dibras. Bon, menm lè ou te kenbe 20 000 dola, ou te bay Dibras 5 000, ou te ban m 5 000. M p ap ba w manti Fredly papa, jounen jodi a la, ti figi nèg pa t ap jan l ye a la tou non. Bon, m pa al wo non avè w. Paske nan epòk sa, se yon pakèt kòb li te ye. Se yon pakèt kòb li t ap ye, paske Fredly, ban m yon bagay. Atis an Ayiti gon bagay ki rele prestans. Si m gon ti machin, li mèt 3000 dola m ta achte l. Lè m al nan yon emisyon oubyen m al nan yon entèvyou, yon moun t ap anvi rele m pou m vin jwe yon solo wi, paske moun nan t ap ban m kòb tou pou m vin jwe, paske l t ap wè kòmsi gon prestans, gen gaz m ap mete, ti machin mwen fò l lave, fò ti machin mwen fre, fò nèg abiye tou. Ou konprann? Tout sa yo se son de rèv misye blo rèv pa m mwen menm. M pa t janm vle pale de yo. Pandan Lewa a ton alèz di poukisa e kounye a Doggy vin pale de yo, men poukisa tou se kounye a misye vin pran radyo l ap di w gon ti piti ki Sendomeng ki te konn fè refren pou Zòbòt, men w pa t dwe janm lonmen non m ankò pase mwen menm m te fè kòmsi m bliye bagay sa pase li te fè m mal lè m pale l dlo konn sot nan je m pase m wè m fè twòp bagay epi pou m pa reyalize anyen nan gwoup sa. M gon pakèt fanmi m Dèlma Fredly. Moun sa yo, tout sa yo te gen espwa sou mwen. M gon pakèt moun Laplèn ki te gen espwa sou mwen, ki te konn ap di m, Doggy papa, aprè 2 zan la, Doggy papa, m ap ka pran woulib nan machin ou wi oubyen Doggy papa, m ap ka si m bezwen al nan yon pwogram la, w ap ka voye m al bwè ti byè m wi. Ou blo tout rèv moun sa yo pandan w blo rèv pa m nan mwen menm. Ok, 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 ok. Jounen jodi a la, pou w vin kanpe nan yon radyo, sou yon emisyon pou w ap vin di, misye tout tan l ap joure w. Fredly, m p ap ba w manti Fredly. M pa bloke misye ni sou Facebook, ni sou IG. M pa janm, m toujou wè lè misye ap sou pati pi. Bon m pral moutre w lòt bagay ankò. Gade misye gon bèl ti pitit fi la, Regina menn. Mwen menm tou m gon bèl ti pitit fi k rele Manora tou. Ou panse Fredly m pa t ka fè ti chèlè tou a ti pitit pa m nan, fè moun wè l, fè bèl ti videyo avè l, mete m alèz? E sa k anpeche w ki fè w pa fè l? Ah bon m te goumen pou m te fè l jounen jodi a la epi misye te bloke m nan wout pou m pa t fè l. Li menm pou l ka fè l jan l ap fè l la epi on lòt li menm l ap bat bravo pou misye epi l a ret toujou bat bravo epi l pa ka fè sa l ka fè tou li menm. Ti pitit mwen an panse m pa t ka parèt la nan live la avè l pou m ap di tout moun men Manora wi. Voici ma fille bien-aimée. M pa t ka di sa tou. Yo men misye blo rèv mwen, misye blo rèv anpil lòt rapè ki te nan gwoup la. Misye blo rèv anpil moun ki te gen espwa sou mwen. Ou konprann? So, m pa t vle pale de bagay sa, e pa fistre. Gen anpil moun ki la k ap swiv, e pa fistre m fistre. M pa vin pale la antanke yon moun ki fistre. M vin pale dèske m vin eklèsi moun yo. Lè misye annik kanpe l jis di, se yon viza k t ap bay ou pa t gen paspò. Ou pa t jwenn viza, sa w te vle m fè pou ou? M se manman w, m se papa w? Oke, an palan de manman, papa, alepòk lè w te vin rele m jou swa pou m te retire w nan pwoblèm a peyi a dlo a, lè sa a mwen menm m te manman w, m te papa w? Gen de pawòl nèg la di Fredly, nèg la pa reflechi lè l di l. Li jis kite emosyon fè l di l. Epi l pa byen konn konsekans lan, kòman l pral rive. Gon bagay ki rele kama nan lavi. M pa swete mal pou ou. M pa mande mal pou ou. Men tout sa w fè di w gen pou w wè l kanmenm. Ou pa konprann? Ann pran egzanp le ka. Echenn Fresh pran Blaze One. bezwen fè yon ti kont a Izolan. Bagay sa se yon bagay ki pase lontan men m te konn kont sa tou men. Paske Blaze m featuring. M featuring nan yon mizik a Blaze One ki rele Gad on fanm sou album Blaze One nan. Gad on fanm. Yo di w fou, yo di w varye, yo di djòlè w ap fè. Yo di l pa prèt avè w, li di manti y ap fè. Gad on fanm, gad on fanm, gad on fanm. Oh, oh, pou m pa ba w manti, pa gen anyen l pa fè. Ou mèt gaspiye lajan madanm li, li pa kè. Gad on fanm. Mizik sa, alepòk mizik sa, mizik sa, tout flannè nan Miami e mizik sa k t ap woule nan bèl Honda yo. Mizik sa. Wi, kounya, sa k vin pase? W ap gade, Blaze One te nan ti konfli a misye. Sa bagay Blaze One a misye, m p ap twò antre ladann non, men m ap jis pase, m ap vit pase penso a sou sa. Jounen jodi a la, Haitian Fresh Podyab pran Blaze One. Poukisa w te oblije al nan yon emisyon pou w vin di, oh Blaze One, nèg sa yo pa gen prensip. Okontrè, e mwen ki te bay misye fè albòm li nan studio m. Sa lepèp te bezwen konnen ou ki te bay misye fè albòm nan studio l. Sa vle di pandan Haitian Fresh pran Blaze One nan w fistre ou ki ta do a Haitian Fresh, e pa sa? Ok, ok, ok. Ann pran le ka, men lòt jou ou kanpe w di konsa, sa k fè w gen pwoblèm a Fantom, se paske lè manman w mouri, Fantom pa t janm di w kondoleyans. Mwen menm m t al nan antèman manman Izolan wi menn. A tout bagay sa yo ap fèt Fredly, nèg gentan jwenn viza bagay. A tout mwen menm m pa ret sou sa yo non men lè manman misye mouri menn. Fredly, m pran machin Fredly, a vès mwen nan sachè. Machin W ale, w al nan antèman manman misye. M al Akayè, m al Akayè m al bay manman, m al bay Izolan love wi. M pa kenbe Sa di, an depi de tout sa Izolan, de tout sa Zòblòt ta fè w sibi, e ou te toujou menm ou bay respè a a figi anblematik a nimewo 10 Zòblòt la ki se Izolan, an depi de tout bagay. Izolan se yon nèg m renmen anpil menn. M ta renmen Izolan wi mwen menm. Men pandan m ta renmen Izolan, men tanperaman Izolan, men tanperaman Izolan genyen an vin fè kòmsi mwen menm m pa ta renmen Izolan ankò. Paske Izolan vin mal jwe. Kisa k vin pase Izolan? Izolan jwè m sot di w la, gon nivo w te ye nan lavi w, Bondye vin beni w, ou vin nan yon lòt nivo papa. Si w pa pran tèt ou, ou ka fou wi. Misye fou kounya la. Misye vin gen twòp bagay nan men l ki vin rann li fou. Misye fè, misye di sa l pat do di. Lè fini tou, Izolan tou pwojte yon imaj, imaj Izolan pwojte a e pa Izolan vre. Sa vle di. Izolan pwojte vrè imaj tout moun konnen w ye nan street la. Se pa imaj. Sa w vle di pa la, talè, talè, sa w vle di pa la. Izolan pwojte imaj nan street la, Izolan lari a, bad boy la. Pwojte l menm jan Fantom toujou pwojte. Fantom bad boy la ki ni nan salon an, ki ni sou lèzond lan. Fantom, fantom sa al pwojte. Izolan pwojte, pwojte Izolan bad boy la. Pa pwojte yon Izolan klasik, salon, sou medya, epi lè w nan lari a, ou toujou bad boy, ou toujou ta bat moun, ou toujou ta fè sesi. Pa vin fè sa la. Pa vin fè l la. Ou pa konprann? So mwen menm m pa gen pwoblèm avè w. Men w pa t dwe si, ou pa t dwe al nonmen non m la menn. Paske se yon bagay ki pase. Pandan w nonmen non m la, pandan w nonmen non m la, ban m esplike yon bagay Fredly. Manman m ap joure m depi lòt jou, konn sa manman m di m? Manman m di m, jounen jodi a la, ou wè Izolan tounen yon pèsekisyon nan kò w? Paske ti sè m nan pran videyo a, l voye l bay manman m. Li voye, ok, ok. Manman m vin wè kot Izolan ap di, gen youn la ki Sendomeng, chak jou l ap joure m. Chak jou m ap joure w ki bò? Si yon moun mande m, yo, Doggy, ou te jwenn viza lè nèg Zòblòd yo te jwenn viza? M pa vle m reponn yo Fredly, m pral bouche nen m epi m di yo, wi m te jwenn viza wi, m Sendomeng kounya. Verite pa ka kache. Se nòmal fò m di moun yo nan petisyon ki t ap fèt la m pa t jwenn anyen. Ou pa t jwenn. Ou pa ka kont, ou pa ka kont tou si yon moun mande m sa m di sa menn.